M te an Ayiti, epi m jwenn avèk yon chantè, yon kèlke pa an Ayiti, yon chantè Tabou Combo, yon chantè ki byen, byen koni. Tabou Combo se youn nan pli gran djaz ayisyen de tout listwa. Epi m jwenn gran chantè sa trè koni, epi l ap mande moun 20 dola. L ap mande, aprè 50 an de karyè, l ap mande kankou moun ki fou, epi k ap mande 20 dola. Epi m di, mezanmi, se sa lemonn rezève pou moun. Se sa lemonn rezève pou moun. Aprè 50 an ap vwayaje atravè lemonn, o Japon, o Zantiy, an Ewòp, eksetera. Epi pou jwenn mwayen w ap mande 20 dola pou w pa ka manje. Paske lè pwofèt yo rate destine yo, yo fini mal. M pa konn konbyen mizisyen k ap tande m la. M pa konn konbyen moun ki nan Zenglen, ki nan Zouk, ki nan Nu Look epi k ap tande m. M pa konn konbyen moun k ap tande. Monchè, kòm mwen te di avèk Zakalo lòt jou, yo tèlman di bagay sou mwen, m pa kè. Fò pa bliye non, m ap vin sou manman w wi. Monchè, lè m tande m rantre ann Ayiti, m tèlman kontan. Gon ti òkès k ap jwe nan ayewopò a. Lè m ap antre. M di a, chak fwa nèg yo vini, yo wè mwen, yo gon espwa y ap fè yon 400, 400, 450 dola ameriken kanmenm pou yo bay. Monchè, mwen menm, mwen parèt. Depi nan avyon an deja, m di, mezanmi, nou tout la, nou sot New York, moun, chak moun lage omwen 100 dola nan pòch yo. M kòmanse ap fè tas, m ap di, mezanmi, sa nou genyen an, lè m ap sot la, paske se premye klas, m sot anvan tout moun, epi nèg yo kòmanse, m ap bay. Mwen pran kès la, ke nèg yo ap pran lajan, m ap mande moun. Konn fè 350, 400 dola. Dènye fwa m vin la, se te pou Pak la, nèg yo fè yon afè de 350 dola, yo kontan. Ou konn sa m vle di w? Paske mizisyen parèy mwen ke yo ye, ki se.